Bon, se leta ki pa fè travay. Pa sa k pase, nou vin pa ka travay. Paske nou jwenn anpil fatra la, dlo, tout. Paske vin pa bon pou machin nan. Depi wout la kraze dlo chita ladan, se blokis li fè. Tèt chaje nèt. Paske wout la pa bon menm. Wout la pa bon. Ay, pou m soti Madin la rive la, avyasyon la, se woule tete. Jan wout la pa bon. Wout la pa bon. E, wout la sal menm, lari a sal. E sa ou panse ka dwe fèt menm paske jan ou kapab dejenere la? Monchè, bon, dirijan yo sèlman ki te ka di yon mo pou nou. Paske se yo ki te ka pase men nan wout la, bay dlo sa yo ta dwe rezoud li. Paske chak fwa gen ti lapli ki tonbe, ou wè lari a chaje ak dlo, wout la tou kraze. Ou konprann? Se konsa l ye. Se kanal yo ki bouche tout bagay sa yo. Wi, tout bagay, tout bagay. Fatra, ya. Paske depi dlo a vini, lapli tonbe, fatra tou pase nan lari a, kanal la dlo a vini, li soti nan lari a chita. Kounye a lari a menm, li pa ka resevwa dlo a. Men sa pa bon. Bon, lè w gade la, nan 24 la la, lè m gade la, pou m pase la, m wè dlo chita la. Lè w pase la bò nan pon ankò, nan ri 5 ankò la, fatra dlo, a tèt chaje. W ap fè sikwi sa lontan? Wi. Men ou pa konn konsa? Non, non, non. Depi ki lè ou estime? Ou konnen, depi lè pouvwa a bay, depi lavalas fin tonbe a, Okap vin kraze. A li se depi nan epòk sa. Ben asayan te vin Okap la, sa bon. Tout bagay vin ap kraze a sa bon. Dirijan yo menm chak tèt ki moute, bon se kina yo vin. Se pa anyen yo vin regle. E sa w swete pou ta fèt la? Bon. Se menm jan ou la kèm jodi a. Se yon Ayisyen ak Ayisyen nou ye. Ou wè sa k pou fèt la, m wè sa k pou fèt la. Kote la, m pa bezwen yo di gran tout bagay ankò. Se sa bon. Si te gon leve men, kannal bon. Nèg yo te gon, bon m te gon bagay m te ka, m ka mete pou ou. E lameri t ap kraze kay sou boulva a pou yo te fè yon bagay. Men bon, bagay sa vin gen tèt chaje ladan, gen blokis, goumen mete pye, bon m wè yo kanpe bagay sa. Wè tout sa se yon tèt chaje li ye, se yon pwoblèm li ye toujou. Se yon bagay ki bon pou vil la, lontan boulva pa te konsa. Moun fè komès, kontenè, tout bagay ladan l. Kan lè w gade kounye a la bon men pewon an chaje ak fatra, bout bagay. Se absans otorite yo ki fè vil la dejenere konsa. Ya, pa gen leta, pa gen chè. Se depi sa. La, Mèsi anpil. Konsa, gen kèlke tan depi konsa. Paske mwen m vin la depi an 2020, se konsa mwen toujou jwenn li. M pa t janm jwenn li menm jan an paske a chak fwa mwen vin la, depi yon lapli tonbe, sa bouche, labou moute pil fatra moute, se mwen ki toujou debouche. Wi. Epi tou, lapli ki kòmanse tonbe depi yè la, se li menm ki agrave lè choz yo. Wi, se lapli ki tonbe yè a, se li menm ki koz dlo a monte e ki menm arive fè tout bagay sa yo la. Epi tou, apa de nou menm k ap fè entèvansyon, ki otorite ki vin la, lameri, kapab vin debouche kanal yo, paske bagay la grav la. Okontrè, lè se lè lapli tonbe, pil sab bagay, wout sa bloke. Yo ka voye yon kamyon vin la, yon baskil oubyen yon bakolodè vin la, vin pouse sa yo mete akote. Men sepandan pa janm gen anyen ki fèt nan kanivo yo. Kisa k fè dlo a vin la? Èske tout kanal yo bouche oubyen Kanivo yo ki pwoblèm nan, se kanivo a ki bouche, li pa jwenn espas pou l kouri al anba. Se sa ki pwoblèm nan ki koz li vin pa ale, labou vin kole ansanm ak fatra fèmen, vin fè dlo a monte. Bon, men sa gen konsekans sou biznis pou kounye a? Wi, li gen konsekans avèk biznis lan. Donk, e sa k fè a chak fwa l debouche nou toujou fè yon mwayen kanmenm pou nou debouche l pou dlo a vin ale. Malgre sa, aprè sa, nou gen lòt bagay pou nou fè ankò, pouse l pa gen okenn kamyon, okenn lameri ki pral vin avèk bagay la pou ede nou fè sa, pou ede nou pouse l, se nou k ap pouse l avèk nou menm. Bon, nou ta vle mande jis pou leta pran responsablite l an chay, pou l pran asepte fè travay li, tout sa ki gen lesansyèl a rapò lari an, pou aranje l, pou nou sòti nan bagay sa. Pou yo kapab konn konsa. Sa fè vin dejenere konsa. An reyalite. Sa gen kòm ide ou? An reyalite, omwen, Okap pa t konn konsa. Se wout lan ki vin kraze avèk kanal yo pa fouye ki vin fè konsa. Men, menm kote la ta vin tonbe konsa, li toujou gen yon bagay yo rele labou tè k ap desann, vin bouche tout kanal yo tou. Paske yo kraze yo, yo pa ranje yo, pa mete yo jan yo te ye. Donk, an prensip, se la m ap vire, se la m ap menm tankou wè lè lapli a tonbe konsa. Ake tout lapli, ou oblije vini pou wè se kòman zòn nan ye. Donk, lè w vin wè zòn nan inonde konsa, ou oblije ap travay pou wè si sa ede ki sa tou. A, se yon bagay m gen kenpòt 2 a 3, kenpòt 4 an menm la. Chak fwa bagay sa yo vini an kondisyon konsa, m toujou la avèk yo, m toujou ap debouye, m toujou ap travay. A di m pa ta renmen non sèlman pou la nan eta ke l ye a, fòk nou mete posiblite pou nou wè tout moun, lè moun ap pase, lè moun ap fè yon bagay, lè moun ap fè. A di pou nou tout kote konsa. Men si eta sa ye a, èske moun ap wè yon tèl afè? Ou pa pale avèk mesye a sa ki ap fè la, paske w ap debouye kò tou pou pa gen fòk desann yo. Bon, tankou wè men non sèt tou senpleman. Lè vin lapli a tankou vin pase kounye a, nou pa gen pwoblèm ak lè nou bay. Pafwa se peye mèt a sa peye bourèt pou al retire yo. Menm lameri kèk fwa pa janm pase vrèman vin pran responsablite. Kèk fwa yo pase menm fatra yo sanble la yo pa vin ranmase. Enben dlo sa soti depi nan mòn anwo. A di tout fatra, tout tè, tout labou ou wè la, se anwo yo soti. Se pa la yo fèt vre. Si se la yo te fèt, yo pa t ap ka rete la. Yo soti anwo vin bloke anba. E sa k rive a la. A di tou senpleman, mòn nan fòk yo wè ki jan mòn nan kraze konstwi a, mòn nan pa bon. Se sa k mennen tout pwoblèm sa yo nan anba lavil la. Pa gen braze, pa gen sa k te anwo a, vye wòch bagay te kenbe tè yo kraze, yo koupe wòch, dekole wòch yo, koupe pye bwa, epi anba li envayi. Pa gen anyen ka, enposiblite pou fè ka sa pa rive.